Hello, bonswa. M di bonjou tout moun nou ke la, sa va de lò gade videyo a. Moun ki te ke yo la, men manman m yo, moun ka vin pran manman m yo. M di se konnen lèd. Mwen pa ka yon blan gason, epi pou manman m, on bèl grenn fanm, epi nan vin pou on gad nèg tou lèd. Les enfants, tu vas me rire anpil. Ce monsieur-là, il est en train de manger du diri avec du viande, mais le voisin est grangou et il est souri parce qu'il voit le voisin. Mais le voisin vient à t'expliquer comment depuis matin, il ne mange rien. Il vient à t'expliquer à mon voisin, j'ai pas de manger, je suis grangou, et j'ai de la faim, et ma madame me quitte dans la maison, je ne sais pas de faire de manger. Mais il y a le chien. Le chien, le monsieur qui est en train de manger, il n'a pas donné le chien du manger. Hein? Le voisin, non, la voisine est en train de rire parce que elle voit le chien commencer à de manger le manger de ton voisin. Didier nèg saj. Ouais, dans la vie, quand tu manges, tu vois un moun grangou, il faut que tu partages. Ah, ah, quand tu partages, Dieu a donné plus de manger. Mais c'est Dieu qui a fait ça. Mais la voisine est en train de rire. Et elle est morte de rire. Didier nèg saj. Et le monsieur crie, dit, voisine, je n'ai pas de manger. Mais il pensait que le manger, le fille a dit, tu es, hein? Quand il a l'assiette, hey! Le chien a mangé tout le manger. Il dit, viens ici, viens ici. Pourquoi tu as mangé le manger? I love you. Love you too. Se ki ane ou fèt? Nete? Nan ki ane ou fèt? Mwen fèt, mwen. E jèn gason, yo mèt avi yo la. Nan ki ane ou fèt? Mwen fèt, mwen fèt, mwen fèt nan 2009. Ki laj ou gen kounya? M gen 40. Hein? 80? 80? 80. 60. Hein? Nan sa yo, nan 60. Se manman m, se manman m ti ta ka konnen yo. Bon bagay wi mesye. Yeah. Kot kleren ban m pran kou ankò. 2, 331, 332, 333.